Aktyèlman, pandan m ap pale avè w la, m se yon patriyòt ki depatriyotize. Ou konprann? Nan sans ke m tèlman pran desepsyon mwen menm pèsonèlman, e ke m chanje lide m. Ou wè, m vin chanje lide m. Kote m wè m ap viv alèz, m ap viv byen Ozetazini, fò m di w ke se a chòt sèlman m mache avèk jip kounye a. E se Miami Beach m viv. E donk, Miami Beach, se kòmsi sou le sab, pye atè, nan restoran, manje, fè bèl bagay. Sètadi ou pa renmen Ayiti ankò malgre bèl mizik ke w fèk pale de Ayiti. Bon, vin gon pwoblèm. Vin gon pwoblèm. Non, tande, Ayiti vin gon pwoblèm. E m poko janm tande yon moun chita ap tann yon peyi ranje pou al nan peyi w. Sa poko janm fèt nan okenn lòt peyi sou latè. Mwen menm, m pa ka kanpe tann yon peyi. Paske m se yon jèn gason, se pase m ap pase. Peyi ap toujou rete, mwen m prale. Donk m pa ka pran prime time mwen, jenès mwen, kote m ap fè bèl mizik, m gen bon enspirasyon kounye a, pandan bagay ap mache a, pou m ta kanpe pou m ap tann Ayiti. Kounye a se mete Ayiti de kote, epi galope, plonje, paske on ne vit qu'une fois. E pandan m ap viv lan, pandan m ka viv byen an, fò m viv byen. Ki pi gwo anbisyon w? Gen lajan, milyonè oubyen prezidan de la Repiblik? Ah, tout. Tout nèt. Paske mwen menm, m kwè ke fòk ou, nan lavi, yon nèg pa janm dwe panse w rive, fòk ou gen yon ideyal san limit, fò san fwontyè. Kòmsi, sèl bagay, pa egzanp, si w ap pale de afè prezidan, se yon bagay ke m enterese fè menm. Paske kounye a, yon nèg ki pral prezidan, fò w dakò pou w al eseye chanje 6 milyon moun. Ou pou kont ou pral eseye chanje 6 milyon moun. Paske, lè w gade byen. Ou panse pa gen moun nan peyi an? Bon, gen apeprè 8 milyon. Donk lè m di w Non, m ap pale w de moun ki gen diyite, ki patriyòt. Nou pèdi sa, nou pèdi sa. M kwè ke, an gwo. Ou panse pa gen yon grenn patriyòt? E nèg ki gen fyète, ki renmen peyi yo, ki panse peyi yo vreman, trè ra. Nou ap toujou jwenn, nou ap toujou jwenn, men trè ra. M kwè ke jenerasyon sa pa egziste ankò. Donk, menm Michel Martelly? Bon, mwen m se tèlman m desi, e mwen m pa ka fè anyen pou kont mwen, m di bon m pa pral mouri tou. Paske, yon nèg w ap mouri lè pa gen lòt bagay ou ka fè. Menm si yon nèg pa egzanp, m renmen ti bòks, mwen m ka al gade Mike Tyson k ap goumen. As a matter of fact, pwochen match misye, si w gade nan ring side w ap wè m. Yeah, non, fò m esplike w. Yon nèg pa ka al mouri lè w konnen w p ap chanje anyen. Sa yo rele sa swisid. San rezon. Ou konprann? Lè japonè yo t ap atake bato ameriken yo, kamikaz yo, se te avèk espwa pou yo sote bato a. Ok. Mwen menm lè m pwal mennen tèt mwen la pou m al eseye chanje yon bagay oubyen eseye fè yon bagay pou peyi a, epi e mwen k mouri epi anyen pa fèt, poukisa m fè l la? Paske e japonè a lè l mouri, li eksploze avyon a tout tèt li, men bato a eksploze tou. Ou konprann? Mwen, mwen m ap eksploze pou kont mwen. Ou konprann? Donk kòmsi fò m fè yon chwa nan lavi a, gen priyorite. Fò w konn sa k bon ak sa k pa bon, epi sa k gen plis enpòtans, sa k gen mwens enpòtans. Si m konnen, pa egzanp, m ap sakrifye vi m, yon bagay ap chanje, m ka reziye m sakrifye vi m, men sa m pral chanje la a? Sa m pral chanje? M pa kwè gen anpil moun. Donk Ayiti foutu? Ayiti? Bon, m p ap di l foutu non, men li gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Pa egzanp, m ka pran yon egzanp senp avèk ou. Menm moun ki toujou nan yon kan, demen w ba yo 20 dola, yo nan lòt kan. Apre demen, yo nan, so, ou pa janm konnen kote fyète w. Kounye a la, yon nèg bò isi a, lè yo mande w kote w soti, ou di West Indies, Pòtoriko, New Puerto Rico, next to Jamaica, next to Dominican Republic, ou pa ka di Ayiti. Men Michel Martelly pa fyè de fèt ke l ayisyen? Bon, kounye a se yon italyen m ye, fò m di w sa, paske m chanje stil, m chanje, kounye a se yon modèl mwen ye. Kounye a se blag w ap bay. Non, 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 non. Bon, ok, Michel Martelly. Ou konn kilè m fyè de peyi m? Lè peyi m kanpe nan kèlkeswa pozisyon l pran an, kèlkeswa pozisyon l pran, depi l pran l pou kont li, depi se li nou kanpe an Ayisyen, nou fyè de sa n ap fè a, mwen menm m fyè de peyi m. Men lè m gade, m wè pèsonn pa konn kote yo ye, tout nèg, wi, tout nèg fè bagay, tout nèg benyen lajan, tout nèg, de kisa pou m fyè la kounye a? De kisa pou m fyè? Kounye an tout nèg, tout nèg se yon sèl bagay ki nan tèt yo, e se lajan, se lajan. Mwen menm, chans pa m, m fin fè lajan m nan deja. So lè m ap pale de Ayiti. Nan politik oubyen nan mizik? Nan ki politik? Ou janm konnen m te minis? M pa janm minis, m pa janm. Men ou gen akwentans politik. Tout sipèsta, tout vedèt gen akwentans politik. Ou pa konn sa. W ap viv aletranje, ou pa wè Michael Jackson, kèlkeswa gouvènman k monte nan Mezon Blanch lan, ke l repibliken, ke l demokrat, yo wè Michael Jackson. Donk sa vle di ke se yon deklarasyon ou vle fè pou ke mizisyen ayisyen an sispann marjinalize tèt li. Definitivman. Fò yo sispann, fò moun yo sispann pale tenten tou. Li lè pou bagay yo chanje vreman. E kòm m wè lè a rive, pèsonn pa vle chanje l. Mwen menm fò m chanje. Mwen menm fò m chanje. Paske moun ap di pa egzanp ke Micky byen avèk, bon egzanp Michel François, bon Micky byen avèk Michel François. Ki rapò? M byen, m te byen Avril tou, m te byen a Nanfi tou paske poukisa? Se mwen k ap mennen, se yon vedèt mwen ye. Nenpòt kiyès k ap fè yon fèt, se Michel Martelly l vle pran. Back in 1988, pandan m ap di w m te nan travay bourèt bagay sa yo, m te konn fè dwòg. Ou te konn fè dwòg. M te fè dwòg, bagay sal nèt. Men sa fò m rakonte w li, paske se li menm ki vin bay. Wi, trè enteresan, se pou jèn yo tande sa. Se li ki vin bay sout Mickey an tou, paske an 88, lè m ap travay nan konstriksyon an, nou t ap travay nan yon plant kote nou fè premix concrete. So, nou travay pou Leta, nou fè siman nan kamyon k ap vire yo, epi nou voye kamyon an sou highway, y ap fè wout. Nou menm sa nou fè? Nou vòlè kamyon an, olye nou voye l sou highway a, nou vann li kòmsi avèk Carl k ap fè driveway lakay li, nou vann Carl, nou vann Carl kamyon pou 500 dola, kamyon siman an. Epi chofè a pran 500 dola epi l pase achte ti krak la. Wè, wè. Ok, so lè chofè a tounen nan. Ou fè sa pandan konbyen tan? Konbyen? Fè sa, petèt 6 mwa sèlman, men 6 mwa li te heavy. Wè, wè. Paske lè nou vòlè yon kamyon, n achte 500 dola krak, menm si nou 600 nou t ap fimen krak, se anpil krak. Nou te konn fimen 3 kamyon, nou te konn vòlè 3 kamyon pa jou. Lè m di w nou an, tout ekip la, tout nèg k ap fimen yo, men se nan lakou a nèg yo mete m nan krak la wi. Se yo ki mete m nan teknik la wi. Epi kounye a, pa jou nou gen 1500 dola krak ke n ap fimen. Epi yon jou, Kounye a, m ap kite lakay mwen bonè pou m al nan travay. Men travay la, se krak m bezwen l fè. M konprann. Epi yon jou, nou poko vann kamyon, nou poko vann, jwenn kamyon pou nou vann. Pa gen demann. Pa gen demann. Donk, nou poko gen krak. Epi lè m gade Carl, m wè m ajenou. Ou ka vire kamera a sou mwen? Paske fò m montre moun yo. M ajenou konsa, Carl. Hein? Epi m ap chèche ti bagay blan atè a. Atè. Epi chak ti bagay blan m wè, m fè sa. Wè. Oh, Bondye. So, ke l te poupou poul, ke l te mouch mouri, depi yon bagay blan, epi m konsa. Wè, ou konprann se li. Epi se pandan m atè a, Carl, epi m di, oh, sa k ap pase m la? M di, se pa sa m te janm vle pou mwen. Wè, wè. Monchè, m kouri nan biwo a, m al kot bòs la. M di bòs la, kijan w twouve m? Bòs la di, a, ou se yon bon anplwaye, ou se youn nan pi bon Ayisyen ke m gen la yo. Bagay sa, m di, misye, ou pa wè m chanje? Misye di, bon, ou pa osi asidi ke anvan, men w toujou rete yon nèg ki diferan, bagay sa yo. M di, misye, bon, m pa bon menm. Misye di m, sa w gen? M di, misye, m nan krak. Misye di, kijan w nan krak la? M di, misye, n ap vòlè lajan la, nou nan krak. Se pou w retire m nan krak. M nan krak. Misye di m, kijan w nan krak? M di, n ap vòlè krak. Misye di, se pa posib. M di, misye, bon, pa gen pwoblèm. Demen maten, lè n vòlè yon kamyon, m ap montre w. M al lakay mwen, demen maten, premye kamyon nou vann nan, m di, misye, bon kamyon. Bon, pa devan moun. M ap sètòp, sètòp, m ap sètòp moun, wi. Kounye a la, m di misye, m di misye, men tèl kamyon, tèl bagay prale la, se vann nou vann li. Misye fè swiv kamyon, kamyon, olye kamyon al nan job site la, kamyon rive nan yon driveway, yo t ap swiv kamyon an, nèg yo rive yo di chofè a se swa w kite kamyon an la ou tou al lakay ou oubyen nou rele polis. Nèg la ale, misye tounen nan lakou a, misye revoke tout moun, misye mete m chèf. Wi, akòz de franchiz ou, se ou menm ki eksplike bagay la. Mwen menm, se yon semèn, sa se an 88, sa se egzakteman mas 88. Se yon semèn, misye fin mete m bòs la, m pa ka viv. Paske m santi tout nèg yo kale a, gen omwen 100 moun ki pèdi djòb yo. Wè, wè. M santi tout moun yo ki pèdi djòb yo a, se akoz de mwen. Wè. M remèt misye demisyon m, m pran madanm mwen, pitit mwen te fèk fèt, Olivier, n antre Ayiti. N antre Ayiti, epi sou 2 mwa, sou pik. Wè, bon, e kote w te ye? Se te New York? Isit Miami. Isit Miami. Ah, se Miami w te ye. Miami, sou 57e Road, n ap travay nan Cappelletti Brothers. Wè. Bon, ou pa janm tounen nan sa, nan krak. Non. Never. Wè, wè. Never, never. Dayè, dayè, fò m di w ke m se yon nèg ki fè anpil eksperyans. E m ka pale klè avè w. Wè, wè. E nan jenès mwen, m te fè mariwana. Mariwana se yon zèb ke w fimen ki fè w high. Bon, dayè, li pa fè w high. Paske sa l te fè mwen menm, li fè m. Anvi dòmi. Wè, wè. Krak la se yon bagay lè w fè l. Epi mariwana se kòmsi aprè yon moman ou vin pran feeling nan. Wè. Krak la. Krak la se yon bagay enkwayab. Se pou sa solisyon an se pa ret kote yon moun ki fè krak. Wè, wè. Paske depi w rete kote yon moun ki fè krak, ou ka tounen ladan l. Depi w konn, depi w te gentan konnen l tèlman l bon. Wè. Ou wè krak la? Pandan w ap rale la, epi w santi l ap monte nan tèt ou, epi kote w rive a Carl, ou pa vle lage sa w rale a, ou rale l, epi w konsa. Èske w kwè sa te enspire w pou w fè mizik? Èske sa te enspire w pou w. Monchè, m pa ka ba w. Èske w kreyatif? M pa ka ba w manti, non, pa ditou. M pa ka di w sa. M pa ka di w sa enspire m fè mizik. Men soti m soti de li a, se li k pèmèt mwen vin Sweet Micky. Wè. Kounye a w di. Paske Sweet Micky, se yon pakèt bagay k ap jere. Krak la, se li k jere w. Krak la te gentan mete m ajenou, ap manje wòch atè, ap manje tenten, eskize m ekspresyon, m pa ka di se a, se a. Krak la te gentan mete m ajenou ap manje. Wè.